bagay, gon kesyon m bezwen poze w. Nou konnen ke Ariel Henry gen plis ke 2 zan sou pouvwa a. E gen anpil efò k t ap fèt pou mete Ariel Henry atè pou ranplase l pa yon gwoup moun ki kapab prepare peyi a pou eleksyon. Ke nou met Ariel Henry atè jodi a, demen, ke nou pa mete l atè, pwoblèm nan se pa Ariel Henry vrèman, se pwoblèm ke Ayisyen gen ki pa ka viv. Kijan ou menm, kòm yon lidè, ou wè meyè fason pou n te kapab, premyèman, pou solisyone pwoblèm sekirite a, fò gon tèt ansanm ki fèt. Paske manda darè ki mete kont Martelly, kont lòt moun, kont sesi, sela, moun sa yo gen gwoup pa yo tou. Gwoup pa yo ki ame e ki prè tou pou yo goumen. Èske gon nesesite kote n ta di, bon mesye tande, nou konnen ke gen bagay mal ki fèt. Nou konnen nou tout te nan magouy. Tout moun, nou pral fè yon sitiyasyon, pa egzanp, tankou an Afrik di Sid. Nou te wè ke sa k fèt an Afrik di Sid. Pou an Afrik di Sid te ka rete kòm yon peyi, fò Mandela te ka di, oke, nou konnen te gen bagay mal ki fèt, men nou p ap bliye, men n ap padone yon seri de moun, epi gen yon seri de moun ki pa menm fè pati gouvènman an. Èske gen yon bagay konsa k ka fèt Ayiti, kote ke nou ka nan yon pozisyon pou nou fè yon eleksyon, pou nou bay sekirite nan peyi a e pou peyi a avanse kòm yon peyi nòmal? Ok, kounye a la, ou mete m nan kad nèg ki pral ranplase Ariel yo. Ok, ban m di w, si m ta premye minis kounye a, e nan pwochen 4 èdtan, pandan m fin nome premye minis, mwen t ap moute an urgence yon konsèy de sécurité nationale. E gen de moun ke m gen nan tèt mwen kounye a ke m pa ta ka evite pou m pa rele. Yon nèg tankou Himmler Rébu, yon nèg tankou Réginald Delva, yon nèg tankou Guy Philippe. 3 nèg sa yo ta sipoze se premye apèl ke m ta fè, m te di mesye, mwen bezwen nou, nan 72 èdtan m bezwen ke nou pwopoze yon plan de sécurité pou peyi an, pou m konprann sa reyalite an ye e pou m fè l. M t ap dòmi aswè an, kòm premye minis, demen si Dye vle m t ap leve, m t ap ekri Nasyonzini. M t ap mande l pou ke li retade entèvansyon fòs kenyèn nan an Ayiti. Paske mwen kwè ke youn nan pi gwo katastwòf ke nou pral genyen la a, se pa rapò avèk entèvansyon sa a ki pa vreman yon entèvansyon ki pral pote yon solisyon avèk pwoblèm ensekirite a. Okontrè, si ke nèg yo vini san ke pa gen yon antant nasyonal, li pral ensite yon gè sivil paske, jan w sot di deja a, chak nèg gen gwoup pa yo. Mentnan gen yon fason ke nou te ka konprann sanksyon yo. Sanksyon yo gen dwa se yon okazyon pou moun ki sanksyone yo ini tèt yo ansanm paske yo nan menm panye kounye a la. Ke l te Martelly, ke l te Privert, ke l te Céant, ke l te Garry Conille, ke l nenpòt moun li te ye a, yo nan yon sèl panye, se yon pakèt politisyen ki anba yon sanksyon entènasyonal. So, èske yo ka itilize sa kòm yon opòtinite pou yo alye tèt yo ansanm pou yo di mesye, ann pran konsyans, nou kraze peyi an vre, nou vòlè vre, men nou la a, kounye a blan lage nou, nou sèl panye, kisa n ap fè? Èske nou tout ap neye ansanm oubyen n ap met tèt nou ansanm nou fè yon fwon? Sa a se yon lidè ki sipoze met nèg yo ansanm ki pou pèmèt ke yo fè l. Men kote lidè sa a pral emèje? Paske anpil nan nèg yo, se toujou goumen antre yo. Montana ap goumen avèk tèl gwoup, gwoup sa ap goumen ak gwoup sa. Non men kounye a ou rezoud pwoblèm nan deja wi. Ou fèk sot ban m pouvwa kòm premye minis wi la. Wi bon, èske, se pèspektivman palan, m t ap di w, si m ta premye minis, m t ap oblije lidè sa a kounye a, ki ta rele nèg sa a pou ta di nèg yo, mesye, koute, se vre nou sou sanksyon, se vre entènasyonal la bezwen arete nou, se vre lajistis aktive kont nou, men pandan m premye minis lan la a, paske yon nèg ki lan premye minis pou tranzisyon se pou 120 jou, ann gade kijan n te ka rezoud pwoblèm peyi an la kounye a. Paske si nèg sa yo met tèt yo ansanm, yo pwopoze yon solisyon altènativ ak pwoblèm ensekirite an, yo anpeche fòs entènasyonal vin nan peyi an, sosyete ap padone yo. Bon, mwen wè sa w di an la, mwen dakò avè l, men gon lòt anje ke ou poko pale de li. E mwen menm, mwen fè eksperyans sa a. Nou genyen anbasadè oksidan Ozetazini. Anbasadè sa yo genyen pouvwa plis ke pòtfèy yo ta sipoze ba yo. Peyi. Ebyen, anpil dèfwa, anpil bagay k ap pase Ayiti, anpil dèfwa, se pa inisyativ moun Ayiti, se inisyativ oksidan, moun k ap di, monchè, m bezwen fè tèl bagay, m bezwen fè tèl bagay. E si ou menm ou parèt kòm yon lidè ki di, bon, mesye, ann met tèt nou ansanm pou n travay. Dans la mesure ke gon seri de moun. ki ap pèdi yon seri de pozisyon oubyen ki gen enterè a pwoteje, yo pral chache yon fason kanmenm pou yo kreye disturbance nan sa ke w ap mete ansanm nan la. E pwoblèm sa ki gen ann Ayiti, paske li twò fasil pou achte yon nèg ann Ayiti pou l aji kont peyi l. Well, mentnan, men eksperyans ke m gen, pa bliye ke m se yon manm nan NIAN, ki se yon estrikti politik Ozetazini ki deal avèk Leta ameriken anpil. M patisipe nan anpil reyinyon, m rankontre yon pakèt moun ki wo plase. Se vre, pifò ameriken, pifò anbasadè toujou bay tèt yo misyon pou yo se yon donneur de leçon avèk Ayiti, oubyen avèk la klas politik ayisyèn. Kesyon sa yo, m poze yo kesyon sa deja. E lan repons ke, paske li, repons ke yo bay avèk lire entre les lignes, se de bagay diferan. Sa m konprann, le monde moderne, yo gen yon langaj politik ke yo pale. Tankou ameriken gen yon langaj diplomatik ke yo pale lè l ap deal avèk swa le Canada, la Russie, ou konprann? Se sa fè w ap wè ke menm lè ke yo gen yin yang, men yo gen yon konpreyansyon. Ce langage que nous n'arrivons jusqu'à présent à parler, nou menm Ayisyen, nou poko janm pale langaj diplomatik sa. Ki vin fè ke se tankou se yon bèbè k ap pale avèk yon moun ki konn sa l ap di an, epi w ap fè jès, epi l pa janm konprann, ou di, bon, ok, kòm ou pa ka pale ou menm, ban m pale pou ou. Paske se yon figure de style ke m ba ou. Mwen pa kwè ke la communauté internationale, espesyalman lanbasad amerikèn, gen yon politik pou l ranplase lespri dirijan politik ayisyen yo. Pa kont, dirijan ayisyen yo toujou mete yo nan pozisyon pou yo pwouve ke yo pa gen lespri. Donk, piske w pa gen lespri e ou oblije kominike avè m, m ap pale pou ou. Men le jou ke gon moun ki gen lespri politik, ki ka pale langaj politik antre de pèp, eben, sa ap kanpe la. Men èske Aristide, ban m yon bagay, èske Aristide te genyen langaj sa? Èske Aristide te genyen? Aristide te genyen l. Vwala. Aristide genyen l, men sepandan, Aristide pa t genyen, e paske Aristide al mennen yon konba pou kont li fas avèk yon branch ki twò fò. Men si Aristide te chèche alyans avèk swa Lèzetazini oubyen le Kanada avan l al deklare konba sa avèk Lafrans, li te ka genyen l paske misye te konprann arèn politik la. E petèt se youn nan pi gran politisyen ke nou te janm genyen nan jenerasyon ki sot pase la yo. Donk, kwake gen anpil gabji, men sa vini avèk lapolitik, men yon moun ou pa ka anpeche w si w ap fè politik, si w ap etidye sosyete, si w bezwen konprann reyalite peyi a, pou pa bay yon gwo bravo pou Aristide, paske estratejikman, misye konprann kijan pou l te rantre. Malerezman, e konba sa yo pa mennen yo pou kont ou. Se de konba dèfwa ou oblije, fò w chèche alye avan menm ke ou lanse de konba. Se sa fè ke m ap di w ke inisyativ ki gen nan lari kounye an la pou pwopilse Guy Philippe kòm lidè revolisyon an. So, mentnan, si l pa gen alye, m garanti w ke se yon bagay ki pral etenn la lan yon mwa oubyen 2 mwa. Se just tankou se pale w ap pale. Paske le monde est devenu un petit village, ou pa ka mennen de gran konba san ke w pa gen des alliés ansanm avè w. Donk, an rezime, se sa k fè ke anpil fwa ou gen enpresyon ke w gen de sipè anbasadè an Ayiti ki vin la k ap bay leson, ki ap bay lòd, paske yo pa jwenn de dirijan ki kanpe dwat. E anpil nan nèg ki vin chèf nan peyi Dayiti, yo pa janm deal avèk blan vrèman. Konprann? Men kite w ta pran de twa nèg ki abitye senatè Ozetazini, ki abitye deal avèk jij nan kot, ki abitye deal avèk blan, ki konn langaj pou yo itilize, se pa t menm senaryo an, se pa t menm demach lan tou. Non men m dakò avè w wi, paske m pa kwè ke ni Lafrans, ni Lèzetazini, ni Lekanada vle de moun tankou m, tankou w an chaj an Ayiti. Paske nou menm nou konprann nou konprann jwèt la, nou konprann lwa a. Gon seri de bagay ke moun nan p ap menm pwopoze w li, paske moun nan konnen l pa sipoze pwopoze w sa. Li konnen, konnen ke w konnen deja. Li gentan konnen ke w konnen deja. Alò, nan sans sa, e Reveran Laurent, nan sans sa, kijan ke ou wè ke nou ta kab gon entegrasyon dyaspora a k ap, non sèlman ki k ap fè sans, men ki pral vrèman debouche sou de bagay serye? Sa a se yon gouvènman tranzisyon ki pou fasilite l. Paske jan m sot di w deja a, fòk gen de rezilta imedya du point de vue de sécurité ki abòde nan peyi a. Fòk gen yon lidè ki jwe yon wòl de rasanblè. Mentnan, fòk nou repanse skelèt peyi an, ki se konstitisyon an. Inevitableman, nenpòt fason ke nou bezwen abòde pwoblèm pou nou rezoud pwoblèm entegrasyon yon lòt klas moun, chanjman, asire sekirite, fòk gen yon referandòm ki fèt. Paske konstitisyon sa ke yo te ba nou sou pandan lokipasyon amerikèn nan, li genyen yon kadriyaj ki favorab avèk sa ke n ap viv kounye a. Fòk nou chanje l. Sa vle di ke nou bezwen yon lòt konstitisyon. Nou bezwen yon lòt konstitisyon. Avèk sa k ap pase nan peyi a kounye a. Sa k ap pase nan peyi a. Paske sa a sipoze fèt avan menm ke w panse fè eleksyon, avan ou menm panse pou emèjans lòt lidè, paske once ke ou gen menm skelèt sa yo, se menm moun yo k ap toujou rejenere tèt yo paske li fèt pou yo. Yon nèg tankou m, mwen p ap alèz pou m ta majistra ann Ayiti, pou m ta senatè ann Ayiti, paske skelèt konstitisyon ki gen la a, li ap sal mwen kanmenm. E avni m nan politik li p ap pou lontan. Paske lè w jèn, ou bezwen yon espas pou, an di ke w vle fè politik pandan rès vi w, men fòk ou antre nan yon platfòm ki pa pral griye w pou ke se 2, 3 zan epi w oblije kouri pou yon kòb paske w gentan konnen ke apre peryòd tan sa yo, se al chita yon kote ou pa ka fè anyen. Donk, lè w gen yon lòt estrikti ki mye òganize, ki favorab, ou ka di, bon, oke, pandan 30 a 40 an k pral vin la yo, se politik mwen pral fè nèt. Donk, m ap kòmanse byen pou m ka bay rezilta, pou m ka toujou nan politik. Men si m konnen ke m la sèlman pou 5 an, apre 5 an, avni politik mwen fini. Donk, m pa gen lòt chwa ke sinon, make sure ke m asire avni fanmi m. Donk, skelèt sa a, li pa bon. Donk, fòk nou jwenn yon mwayen pou ke gon gouvèneman ki moute kounye a, ki non sèlman abòde pwoblèm sekirite a, ki se le pwoblèm krusyal mentnan. Dezyèmman, eseye mete lidè yo ansanm paske kèlkeswa jan l ye a, tout moun w ap deal avè yo ann Ayiti, si w ap fè peyi kounye a la, ou pa ka pa deal avèk kowonpi yo. Tout moun ki sou sanksyon yo, se sèl yo menm nou genyen. Pa gen lòt moun. Tande, pou le moman, se sèl yo nou genyen ki genyen yon seri de eksperyans ke nou ka bezwen. M konprann. Se sèl yo menm. An di, men, an di ke nou gen NION Ozetazini ki gon platfòm ki gen over 300 eli ayisyen ameriken ki gen eksperyans politik. Pa gen youn ladan yo si w di ke w ap voye yo an Ayiti la ki prale. Paske yo di ke menm lè yo ta anvi ale, men yo di, oh, se tankou se nan lanmò w voye m. Donk, si w vle rebati peyi an la, se avèk nèg sa w oblije fè l kanmenm. Menm lè w pa mete yo devan, men w oblije mete ekspètiz yo an je. Nèg ki sanksyone yo, yo pa pi kowonpi ke nèg ke nou pa konnen. Yon pakèt nèg la ki pral emèje, ki te direktè jeneral, ki te administratè nan bwat leta, yo pi vòlè ke Martelly, yo pi vòlè ke Laurent Lamothe. Wi. Pa t konnen yo, paske yo menm yo pa t ko lan pozisyon, men yo gen plis lajan tou pase nèg sa yo. Non yo pa t devan. Alò non yo pa t devan. Yo pa t devan. Donk, si w pral fè yon tranzisyon, w pral di, bon, nèg sa se yon Mistè Clean li ye, se yon nèg ki pa t lan vòlè lan leta, w ap sezi wè ke nèg sa pi chat ke nenpòt moun ki te seleksyone yo. Donk, se lan dyaspora a pou ta jwenn yon gwoup moun, men pou jwenn gwoup moun sa yo, fòk peyi an pasifye. Fòk peyi an gen sekirite pou ke moun nan ka di, bon, dezòmè, m ap kite Etazini, m pral viv ann Ayiti. Men, gon lòt kesyon pou m poze w. Gon lòt kesyon pou m poze w. Tande. E yon nèg kankou w, an se sans ki fè karyè w, ki te mè, ki vrèman konprann politik ayisyèn nan, ki vrèman konprann policy and procedure, ki vrèman konprann kòman yon biwo sipoze mache, e m pa wè mwen menm oubyen ou menm ki ta pral opere nan yon bwat, nan yon minis ann Ayiti, kote ke pa gen okenn pwosedè, pa gen okenn bagay menm, se ving van, ving van, antre sòti, tout moun fè sa yo vle. Paske pa gen yon sistèm ki estriktire. Paske w ap gade nan yon peyi, biwokrasi Ayiti an, se sa ke n bezwen konstwi. Se la biwokrasi. Paske prezidan an gen dwa tèt peyi an pou fè yon seri de bagay, men biwokrasi peyi an, jistis, ministè yo sipoze ka travay endepandan, san ke nesesèman ou pa bezwen, m pa di ou pa sipoze gen prezidan non, men m ap di w ke anpil nan pwoblèm ke nou genyen, se pwoblèm pa gen estrikti. Èske yon nèg kankou m ki fè tout etid mwen Ozetazini, ki abitye ap deal avèk agency ki gen pwotokòl, kijan ou menm lè w te mè, lè w te mè nan vilaj e lòt bò a, gen pwotokòl. Wi, gen pwotokòl. Ou gen yon seri de lwa ki aplike a tout moun. Wi, wi. Ou swiv lwa a, jan l di a. Men kòman ou pral mè an Ayiti, ou pral minis, epi pa gen ankenn anyen men ou pa konnen si pou monte, si pou desann. Non, se sa fè ke m di w ke fòk skelèt peyi a refèt. Se konstitisyon an ki pral ba w chapant sa. Si yo pa gen yon lòt estrikti leta ki fèt, m te travay lan leta an Ayiti, lan premye tèm Garry Conille, kòm premye minis an Ayiti, m te travay lan ministè lagrikilti. Ou pa ta fè yon ide ki mond de diferans, pou la premyè fwa, se mwen menm ki vini avèk yon logo pou ministè agrikilti, ki fè yon konseptyalizasyon de yon logo ke y ap itilize la kounye a. E se nan peryòd de 5 mwa, wi, paske pa gen pèsòn moun ki te konprann ke idantite ministè a e prestans li, li enpòtan pa rapò avèk sèvis ke w ap bay yo. Sèvis dakèy, jiska prezan, si w parèt nan ministè agrikilti, w ap wè ke lè w pale de Laurent, y ap di w ke, a, ti mesye sa yo te vini, yon ekip jèn ti mesye te nan dyaspora te vin la, yo chanje ministè a. Paske gon kad pou gen, men nou pa t ka rete tou, yo voye nou tout ale. Paske lè w vini, apre 7 mwa, nèg yo di, a, ti mesye sa yo plis sou vini vin fè estetik, men sa ki estetik la, se li menm ki fondamantal, ki reprezante prestij enstitisyon ke w ap reprezante a. Nan tout peyi o mond, djòb leta se pa yon djòb ki twò difisil. Menm isit, a depi 2 zè lapremidi, prèske tout moun fin travay. Donk nou pa pral envante lawou, men sa w gen pou fè an ki se resevwa moun, fòk ou bay popilasyon sèvis. Donk bagay sa yo pa prèske ou jwenn yo an Ayiti. Donk mentnan, moun nan toujou bezwen konnen ki rapò denfliyans. Donk se yon vrèman yon lòt chapant peyi pou n mennen. E lòt peyi sa n ap mennen an, poko gen moun ki gen eksperyans travay an Ayiti ki pou fè l fonksyone. Donk, se yon koabitasyon ki dwe fèt e nan deplèz avèk moun ki se de pwofesyonèl an Ayiti. Se pa ke m pa di ke pa gen gran pwofesyonèl. Mentnan, gade konsepsyon wout yo pou wè. Èske gen nèg k ap panse wout? Nèg yo fè yon vyadik sou Dèlma an 2022, an 2023, li sanble yon kawach efektivman. Tandiske ou rive la Sendomeng, w ap wè de bèl achitekti. Kounye a w ap poze tèt ou kesyon, èske gen achitèk an Ayiti? Èske gen enjenyè vrèman ki pou bay yon bagay? Ou di yon sa ap di ke se kòb yo pa t genyen, men lè w konpare kòb sa koute avèk sa l te ka fè an tèm de bote estetik, se de bagay diferan. Men m poko janm konprann poukisa sou fwontyè e nan zòn Kwadèboukè pou antre Sendomeng lan, m pa konn ki jan yo rele l ankò, Malpas yon bagay konsa. M pa konprann pou ki rezon jiskaprezan ke pa gen yon bèl antre ki fèt, wout sa pa fèt. Lè w pase sou fwontyè a ou jwenn pa dominiken asfalte, nan premye tou ke w tonbe se an Ayiti ke w ye. Èske se kòb ki pa genyen pou yo asfalte ti bout sa a, ou di mwen èske se yon vizyon ki pa genyen? Wè, gen de pwoblèm. Non, non, men gen de pwoblèm. Premye pwoblèm nan, gen yon mank de vizyon. Paske yon peyi pa bati nan 5 an, yon peyi pa bati nan 2 zan, yon peyi bati nan 50, 100 an. Mank de vizyon. Non sèlman mank de vizyon an tou, gen yon koripsyon an Ayiti k ap kraze nou. E m ap esplike yon bagay byen. M t ap pale avèk yon ansyen prezidan dominiken. Misye di, se pa paske nou pa gen koripsyon an Ayiti, Dominikani. Wi, nou gen koripsyon nan Repiblik Dominikèn, tout peyi gen koripsyon. Men an Ayiti, lè ministè a gen 100 dola pou l bati yon wout, li vòlè 125 dola. Nou menm nan Sendomeng, lè n gen 100 dola pou n bati yon wout, nou depanse 90 dola, n bati wout la, n vòlè 10. Sa di ke, se pou montre w ke anpil nan nèg Ayiti yo ki te nan pouvwa an Ayiti, menm nèg ki pa t etidye yo nan peyi oryantal, Ozetazini, Kanada, Lafrans, lòt kote, men anpil moun sa yo vwayaje, yo wè peyi, yo wè kijan peyi bati. Alò, èske se sistèm Ayiti an ki tèlman di ke yon nèg pa ka pèse ladan l, e m kòmanse remake, dakò a sa w di an, se ke n ap bezwen yon lòt skeleton ki pral oblije ban nou opòtinite pou n kreye yon new dynamic kote ke pou n mete de bagay sou plas, kote lè yon nèg vini, men lwa a, men kijan pou swiv li, ou pa swiv li, ebyen ou pral nan prizon. That's right. E m panse ke deba sa yo, se de deba ki ta dwe kòmanse ap fèt la, paske se pa tout peyi ki oblije se de peyi de gratsyèl pou peyi an devlope. Lè w al Rwanda, w ap wè ke se yon peyi ki pa vreman, ou fè eksperyans an Afrik, se yon bèl peyi ki pa bati sou menm modèl avèk tout lòt peyi. Non, jamè. Donk, kounye a, ou bezwen konnen kisa ki priyorite w. Èske, paske Ayiti ka bati bèl, Ayiti, paske pa le fèt ke pa janm gen anyen ki fèt, nou gen posibilite pou n fè l byen kounye a. Pa le fèt ke pa t janm gen wout serye ki fèt nan peyi a, kounye a, ou ka, si nou antann nou sou sa, ke moun yo pral di ke bon, se nan tèl zòn ou abite, ou bati kay kote ou pa t dwe bati yo, n ap kraze kay sa pou n fè bèl wout. Donk, fòk gen yon antant ant popilasyon avèk Leta ki pou dakò ke n ap bati yon lòt tip de peyi. Men, si chak moun kenbe ti kay, ti chanm kay pa w, ou di, a mwen menm m fè ti chanm kay pa m, paske n ap wè ke ki pwoblèm Wilson Jeudi te genyen pou l fè Dèlma. Chak kote ke l gen pou l kraze, Yo foul kout poud. Yo fè anpil wonga dèyè l. Sa di ke malerèz lan ki fè kay tòl lan, lè majistra a di l ke kote w fè kay tòl lan se yon wout ravin li ye, m oblije kraze l pou m fè bote an, yo foul yon kout poud menm kote an. So kidonk si l pa t gen lapriyè avè l, li te gentan mouri deja. Donk fò sosyete an dakò ke moun ki pral vin chanje peyi an, li pa enmi w, se just pou bote peyi an. Donk si ou akwoche w avèk lamizè, si w akwoche w avèk ti bak fritay sal ou, si w akwoche w avèk koridò w, p ap janm gen yon bèl peyi, p ap janm gen yon lòt peyi ki devlope. Mentnan anba lavil. Sa se yon travay edikasyon ki pou fèt. Yon travay edikasyon ki pou fèt. Mwen konnen ke nou gen yon lòt gwoup, yon lòt jenerasyon ayisyèn kounye a avèk ayisyen, ti ayisyen ki akoz entènèt, akoz telefòn, akoz yon seri de bagay, yo konprann pi byen kijan pou moun byen viv. Sa se youn. Dezyèm bagay ke m ap di, mwen t ap tande Jack Ma, ki se CEO Alibaba ki t ap pale sou kesyon Lafrik. Misye di yon bagay ki tèlman enpòtan, misye di, tande, sa ke pou nou konprann, se ke Afrik gen yon opòtinite ki ekstraòdinè paske Afrik pa vrèman dijital e skeleton Afrik la poko fèt. So, kòm teknoloji a tèlman devlope kounye a la, nou gen dwa kreye yon bagay an Afrik ki pi gwo ke Lèzetazini, ki pi gwo. That's right. That's right. Ayiti pa gen wout. Men, m al an Chin, m ap gade mèvèy architecture ke nèg yo fè, yon seri de pon ki ap bati, yon seri de wout ki fèt, ki gen plizyè level, anlè, anba, 3, 4 level. Ayiti c'est un pays montagneux, nou kapab bati bagay sa yo tou. Nou ka fè yon bèl peyi. Men fò n gen yon gouvènman ki la, ki konnen ke, mesye, nou pral fè yon plan pou n bati peyi a nan 30 an, nan 50 an. Lè n pase lòt jenerasyon peyi a, n ap pase yon peyi tou nèf. Men se pa yon nèg ki vini, ki bezwen met kòb nan pòch li, paske li gen 10 fanm pou l pran swen, li gen sesi, li gen sela. Se pwoblèm sa ke n gen an Ayiti, se yon kesyon, moun yo pa sousye vrèman de peyi a. Sa, se a di, m al Ayiti. Nèg la minis, l abite nan tèt mòn nan. Pou sot la anba a pou w rive nan tèt mòn nan, ou pa menm ka travèse paske tèlman gen wòch, tèlman gen labou, tèlman. Men pandansetan, ou antre anndan lakay li, se kankou se Ozetazini ou ye. Men ki sòt de mantalite moun ki viv konsa, m pa ka, se quelque chose que je n'arrive jamais à comprendre. M pa ka konprann li. Se difisil. M pa ka konprann li. Resaman, nan yon echanj ke m gen avèk pastè Gregory Toussaint, e li abòde sa tou. Misye fèk soti yon liv sur, se tankou li vle abòde kesyon nouvèl Ayiti an selon levanjil. Paske nou gen majorite popilasyon an kounye an ki se pwotestan, e gen yon levanjil ke nou te konn ap preche lontan, ki se yon levanjil mizè, ki se yon levanjil ke pase mizè sou latè epi lè w mouri ou pral viv byen. Levanjil sa a, li sanble anpil avèk levanjil blan kolon yo. Egzakteman. Konprann? Li ki te di w ke se Bondye ki mete w nan lesklavaj, fòk ou soumèt avèk mèt ou. Donk, gon lòt jenerasyon lidè kounye a k ap avanse, ki kwè ke Bondye n ap sèvi an, se Bondye ki nan Sòm 23 ki di ke si Bondye se bèje m, m p ap manke anyen. E li di w ke l ap fè w repoze dans le vert pâturage. Èske lè w rive yon kote an Florid, kote w wè gen anpil vèdi, bèl gazon, bèl pyebwa, bèl kay, ou wè sa anvi sanble paradi. Donk, se tip de levanjil sa yo ke Pastè Gregory Toussaint ap fè avèk kèlke nouvo pastè pou rechapante e konsèp relijyon, paske nou rann nou kont ke se nan sèvo espirityèl nou ke yo anchennen nou dabò, avan ke yo mete chèn nan nan pye nou ak nan ponyèt nou. Donk, e se nou menm kòm minis de levanjil ki aple pou nou preche yon lòt levanjil. E nan rechèch ke n ap fè tou, e nou ka menm oze ale trè lwen, e se yon lòt emisyon l pral ye, pou ke nou fè moun konprann ke le créole, c'est le langage des dieux. Kreyòl te pale an ebre nan peryòd ke Moyiz t ap delivre pèp lan de la main de Pharaon. E Bondye ki te la a, ki libere pèp an ki oprese yo, se menm Bondye sa ki te desann sou entèpelasyon Dutty Boukman, ki te yon mizilman, yon prèt mizilman ki te konnen kijan pou l entèpele espri Achem an Ayiti. Donk, lè Bondye entèveni trè rarman atravè listwa de limanite, li fè l pou pèp jwif lan, li fè l pou pèp ayisyen an, e pa gen de Bondye ki fè sa, se yon sèl Bondye ki genyen, libere moun ki oprese. Donk, li toutafè nòmal pou yo dewoute nou de Bondye sa. E m ka di ke Ayisyen, nou viktim de la relijyon e nou viktim de yon konplo relijyez pou detounen nou de Bondye. Resamman, lan dènye prèch ke m fè yo, gen de asèsyon ke m fè. E plis ke 60, faute de connaissance, mon peuple périt, se sa ki ekri dan la Bib. E Jezi te di ke gon lè k ka rive, ou gen dwa, se pa tout moun ki di Senyè, Senyè, ki ap wè wayòm syèl la. Se pa paske moun nan vreman pa t anvi di Senyè non, li pa konprann kijan pou l sèvi Bondye. Donk, depi w wè yon peyi lan tout mizè sa w wè Ayiti ye a, gon pwoblèm Bondye nan peyi sa. E fòk tout moun kwè ke fòk nou reabòde dosye Bondye nou an pou ke bon, paske Bondye n ap sèvi an, se pa yon Bondye ki renmen mizè. Dayè, se yon Bondye tèlman liksye, li fè dlo tounen diven. Vwala. Paske l wè ke diven presye. Konprann? Se yon Bondye ki tèlman expensive. Lè fanm pechrès lan wè l, se pafen l al achte pou l lave pye l. Se pa avèk dlo sal li te lave pye l. Se pou l te moutre w nan ki nivo grandilokans ke Bondye sa ye. Donk, lè w ap pase mizè e nan yon peyi tankou peyi Dayiti, tout kote w pase w wè fatra, tout kote santi, tout kote sal, e gon pwoblèm Bondye nan peyi sa. E fòk nou reabòde Bondye paske moun yo ap priye, y ap fè anpil jèn, epi yo gen dwa pa menm priye bon Bondye an menm. Donk, gon konsèp pou ke nou rechapante lespri moun yo. E m kwè Pastè Gregory ekri yon liv deja, m gon liv ki pral soti tou lan sans sa. Donk, e gen de efò ki ap fèt pou nou dechennen lespri pèp kretyen an. Pou nou derasine, pou nou refòmate lespri moun yo. Pou refòmate l, pou l aksesib, pou tout moun yo dakò ke, ok, se vre, nou gen pou nou reviv ankò, nou gen pou nou al rankontre Bondye nan syèl la, men li pa t ap renmen ke pandan l mete nou sou latè pou se nan kondisyon sa yo. Dayè, nou pa fè onè avèk Bondye n ap sèvi an, lè tout tan se nou menm k ap mande, se nou menm ki ap mande lacharite, se nou menm ki toujou nan touye youn lòt pou manje. Donk, sa pa reprezante grandyozman Bondye. Donk, se tip de efò sa yo ki ap fèt nan mond relijye a, e m byen kontan ke se le secteur organisé de la diaspora, swa o nivo pwotestant ou o nivo politik, ki ap inisye sa yo. Dayè se sèl kote ke moun yo ka repoze an pè, paske si w pa gen lapè nan tèt ou, ou pa ka panse avèk la, pou lapè. Ok, donk anpil nan moun an Ayiti yo, malerezman pou kòlèg pastè m yo, ki ap konnen de moman difisil, frè m ak sè m an Ayiti yo, mentnan yo kwè ke se nou menm nan dyaspora a ki gon misyon pou panse pou yo. Mentnan, panse pou yo an, se pa sèlman nan voye kòb, paske nou wè gon tandans, chak nèg ki vle fè politik, yo di ke yo gen dyaspora dèyè yo. Nou bezwen fè kanal, se dyaspora a. Men, kite dyaspora al envesti pou l fè yon izin sou kanal lan, w ap pran kout poud nan men nèg ki ap fè biznis an Ayiti yo. Ou konprann? Si yo pa fè bandi tire w. Donk, fodre ke nou rechapante lespri nèg yo pou nou di yo ke, oke, nou, dyaspora sipòte kanal la vre. Men lè kanal la vin fèt, kisa w pral fè avè l? Paske tout nèg ki nan biznis an Ayiti, yo gentan gen nan tèt yo klè ke se yo ki pral benefisye de kanal la. Dyaspora fè kanal pou yo, men se yo menm ki pral fè biznis diri yo, biznis jaden yo, dyaspora pa ladan l. Donk, si nou kontinye konsa, avèk mantalite eksplwate moun, pran lanmen yo epi pa kite yo jwenn tout pou mwen an, peyi an p ap fè wonn pòt. Men ban m poze yon kesyon. Lè m Ayiti, gon bagay pou n pale. Lè m Ayiti, pa egzanp, m pale avèk de twa moun ann Ayiti. M ap pale Pòtoprens, m ap pale Okap, Senmak, Gonayiv, plizyè kote. Pèp ayisyen an li menm toujou ta renmen pou dyaspora a la avè l wi. A moun sa yo pou pale avè li, yo di wi l t ap bon si dyaspora yo vini, ayisyen retounen ede devlope peyi an. M pa kwè se pèp lan k pa vle dyaspora a non, m kwè se son de moun ki an se sans ki sa nou rele klas machann nan, moun ki gen antrepriz k ap vann bagay. Moun sa yo wè dyaspora a kòm yon gwoup de moun k ap vin de-enplante yo, k ap vin etire yo sou bagay la, yon seri de moun k ap vin fè konpetisyon avè yo. Se konsa yo wè l, paske m gen anpil dyaspora k ale, k al eseye fè biznis ann Ayiti, ebyen yo boule biznis nèg yo, yo tire yo, yo kouri dèyè, se kouri nèg yo kouri kite. M gen doktè k al Ayiti, k ap eseye ouvè lopital, ouvè klinik, ebyen nèg yo oblije kite paske yo pa resevwa l. Retounen pou twazyèm pati antrevi sa antre pwofesè a e Reveran Rudy Laurent. Mèsi.